La m fin la jodi a mesye m pa wè youn nan nèg yo nan baz. Sa k ap pase konsa? Bon, m konn sa m ap fè, te m rele youn nan nèg yo. Lè m chita la pou kò m la, fò m ta distrè m la, m jwenn yon nèg m ap bay ti blag, bay sa yo. Nèg m ta rele la. Te m rele misye. Telefòn nan sone, misye pa pran apèl la. M ta fè l nan kèk minit, pa dat. Ah ok. On nèg ap vin la, sa sanble Kelly k ap vin la wi, nèg wo sa. Sa pa ka pa Kelly menm. A sa e Kelly kanmenm. Misye pral ban m detay. Jan misye pale anpil, a m pral gen koze nan kont mwen jodi a. Misye pral ban m detay la wi mesye. Koze la. Misye. Chofè. Ap gen la. Poze men. Ay pa pran non baz. Ah, ou konnen, nou la nou poze nou. Sa k ap di menm? Ah, ou konnen men, nou la nou poze may nou menm. Kòman mennaj ou ye? Ah, e sa ou konnen mwen m pa fè pati bagay sa yo, m senp poze m menm. Ok, ok, sa w regle menm? Ah, ou konnen, nou la. W ap swiv? Ah, ou konnen kòman bagay yo ye deja. E kot lòt nèg yo, nèg yo pa nan baz jodi a? Monchè, e pa dat m vin la, m chita nan baz la menm, m te pasyante menm, bon m ta kwè lakay la menm paske m pa janm wè yon grenn nèg ki parèt nan baz la menm non menn. Mwen lide m kite m apèn m prale la, epi m gade m wè w ap parèt menm. Mwen lide m kite m ale la, epi m di te m pase sou plas la, m wè lè nou ka nan baz la, sa nou fè menm? Ah, ou konnen nèg la. Bon, ban m nouvèl Tizo non menn. Pa janm wè misye non menn. Bon, mwen m pa tande bri misye menm, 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 menm. Misye lage baz la nèt, m pa tande misye menm non. Ah monchè, menm lè w gen pil fi vre menn, sa vle di ou pa ka lage yon baz konsa menn. Bon, sa kapab fèt paske m panse ke si nèg yo nan baz la, fò yo kenbe baz la, yo konnen baz la pa fèt konsa, fò yo vizite baz la. Ah, misye gen twòp fanm menn, misye lage baz la, sa vle di misye pa, medam yo pran tout tan misye. Sa vle di misye pa gen tan pou baz ankò. Bagay yo pa konsa menm, menm lè w gen pil fi vre, on tan pou medam yo, on tan pou baz. Wi, fò w bay baz la respè paske konnen tout nèg yo nan baz la, fò nèg yo jwenn prezans misye, konn sa m di w la. Mwen menm ni jan m ap pale w la, ou konprann, paske mwen m pa t ap fè anyen lakay la. M di nèg yo ka nan baz la ap tann mwen paske m gen anpil tan m pa wè prezans nèg yo. M di te m vin nan baz la m wè sa nèg yo regle menm. Men nèg yo lage baz la nèt. Genlè sèl mwen ki te nan baz la la. Oh, e pa dat m chita la pou kò m non menn, m ap veye pou m wè si a gon grenn nèg parèt la papa. Pa janm gon grenn nèg non menn. Wè, m gentan enpasyante, bon e lakay mwen m ta prale. Pandan m chita epi m gade m wè w ap parèt la, epi m di ban m fè yon ti chita toujou menn. Ok, ok, ok. Oh, gade baz, m gade nan tout, ah. Tèt chaje menn, m pa gen anyen pou m di w patnè. Ah, bon, sa li mwen travay, poze may mwen, bon konnen. Sa k cho. Sa k gen menm, sa k gen menm papa. Sa k cho menm. Ah, ou konnen m la monchè. Ou konn kòman bagay yo ye. Bon, ou pa baz la, nou lage baz la nèt menn. Misye menm si ap di lage baz menn. Ah, monchè, bon nou nan konbyen semèn nou la menm, nou pa janm wè parèt nan baz. Ah, ki bò sa? Misye pa janm pa pase nèg nan tenten non menn. Bon, pa rele nèg menm. Misye pa nou nan telefòn menm. Misye pa rele sou telefòn menm non. Misye pa ba nou vre non menn. Bay telefòn sa. Kounye a de lòt bagay n ap panse monchè, de lòt bagay monchè. Fò ban nou bri menn, fò ban nou bri pou nou konn si w la. Anben apa m vin wè w menn. Bon, an palan de sa Tizo, di m, di m, pale m de medam yo non menn. Monchè, on lè pale m de on lòt bagay menn. Toutan, toutan de on fanm, de on fanm. Se pa sa, men bon m konnen w e papa fanm wi monchè, pil fanm w ap sanble monchè. E de fanm pou m pale w menn. Enben papa fanm, enben kounye a m ap chonje menn. Kounye a m p ap papa ankò, kounye a manman m pral ye. Ou pral manman, m t ap kontan sa. Paske m ap di w byen Tizo, e patnè m ou ye menn. M pa ta vle wè demen si Dye vle pou w tonbe nan pwoblèm. Paske si w nan bagay, nan sitiyasyon, mwen m l ap fè m mal. Èske w konprann mwen? Monchè, paske m ap di w menn, gen pil fi a pa esansyèl menn. Se just gen yon moun pou fè vi w menn, e sa m rete kwè ki esansyèl la menn. Men ou menm menn ou rete fanm isit, fanm lòt bò, fanm isit, fanm lòt bò, kilè w ap fè vi w menn? Sa w di a bèl pawòl. M gon bagay m di w wi frè. Se vre. E ou chonje on lè ou te di m on bagay, ou te di m konsa kòmsi vi deyò a pa twò bon, ou pa twò renmen l pou mwen etanke jèn, etanke on nèg ki pa gen paran, bagay sa yo, ou bliye. Panse a sa kanmenm? Monchè m panse a sa anpil menn. Yo menm, di nou sa menm. Ki desizyon kounye a? Monchè, e sa m ta vle fè menn? Monchè m anvi marye. Marye? Ou pase nou nan jwèt kounye a. Marye? A ki èske ou wè marye la? M konnen nou pral griyen dan sou mwen mesye. M konnen n ap ri. Men nou pral sezi wè sa. M konnen n ap ri. E m te gentan konnen. Ou konprann? Men. pa konn maryaj sa. Non, pa bezwen. Ban m di w bagay, wè sa li vin fè la? Depi lòt jou li pa vin nan baz, li vin inikman pa di lage yon blag, sa vle di pou l fè kè nou kontan. Enben ok, make, make sa m di a tande. Mesye serye, serye, mesye, serye. Serye, serye, tande. Men kòmsi ke ou konnen menn tou le 3 medam yo menn, a vle di pou mwen menm tou le 3 medam yo renmen m menn. Paske tou le 3 demontre m ke yo renmen m. Èske w wè sa m di w lan menn, ou la? A vle di ke mwen menm vi sa m t ap vi an, kòmsi ke m pa tèlman renmen l menn, m vle chanje l. Kounye a la pou m ta di l konsa ke m al marye menn, kounye a pami 3 medam sa yo ke m pa ka marye a 3 menn, avè yon grenn pou m sipoze marye. Bon, mwen Èske w konprann mwen? Konsèy m ta fè w wè, konn se zanmi w ye, papa baz ou ye, e nou tout la nèt, e zanmi nou ye, konn sa m di w la. Mwen konsèy m te ka fè w wè avèk 3 medam yo, m ta moutre yon konsèy men m pa konn si l ap bon tou. Ou konn sa m di w la. Ou ka pale, se pwoblèm sa m toujou gen a misye. Non, ou ka di misye. Gen plizyè fi. Men mwen m pa kwè nan ti zo. M pa konn konbyen fi w gen. Make l. Si w gen plizyè fi, sa m panse ke w te ka fè, m pa konn si sa ap deranje pou w ta ban m nou nimewo telefòn tou le 3 medam yo. N ap rele medam yo, epi lè fini, e pou nou prezante medam yo la pou yo vin la, epi lè fini, nou konn ki desizyon. Men sa n ta renmen pou n fè, n t ap di medam yo konsa, monchè, ou malad. Ou konprann sa m di w la? Nou t ap di medam yo ou malad, epi medam yo ap vini. Kounye a la, apre sa, fi ke ou wè ki asèpte ou pandan w malad la, ki asèpte rete ansanm avè w la, marye ansanm avè l, sa w wè ou menm? Ok, mwen men yon bèl ide m te ka bay misye. Pandansetan misye gen plizyè fi vrèman, men misye pa konn kiyès fi vrèman k ap renmen l pou fè vi avè l. Paske dèfwa gason yo konn sou kou, medam yo sou kou tou. Men a panse sa w vin ansanm avè l la, misye, n ap fè misye ba nou nimewo telefòn medam yo, n ap rele medam yo, n ap reprezante yon ka misye genyen devan medam yo, n ap pran pòz nou pa rekonèt ni yonn. Kounya, lè yo vini, sa k asèpte pou pran misye, ay bay swen an. Pou misye marye avè l menn. Wi, mwen yon bèl ide. Mwen sa m te ka di misye, jan w di an menn. Kounya Ti Zo jwèt pou ou menn, e ou konn kisa w ap fè menn, paske m t ap kontan vre wi menn si w te chanje vi w menn. Bèl konsèy menn. Bèl konsèy, bèl konsèy. Men e kòman, kijan n ap jwe wòl la menm menn? A vle di ke, monchè bèl konsèy, bèl konsèy. Ba nou telefòn nan, ba nou telefòn nan. Moutre nou nimewo medam yo epi n ap rele. N ap rele sou telefòn misye, n ap di misye pa ka pale sou telefòn li menm. Yo kapab vini. Ya menn. Epi kwè menn, banm ba nou ni ba fè nou wè nimewo yo. W ap rele sou pa w la oubyen sou pa m nan w ap rele? M gen minit, bon konnen nou pa m pa gen minit. Ya. Pran nimewo a. Pran nimewo a. Men ni. Se Ti Zo deside chanje mesye, Ti Zo kounye a mesye. M ap ba nou lontan wi menn. Non, ou pa di m kòman medam yo rele non, si Manzè rele Roseline. Ok. Alo? Bonswa. Bon. Mwen menm se Kelly, a vle di ke se yon patnè mwen wè ki pa fin alèz la, misye malad. Kounya la, m rele w la pou m wè si w kapab vini la, paske li di m se ou menm m kapab rele m ap vin ansanm avè w. M pa konn si sa ap deranje pou vini. Anben ok dakò pa gen pwoblèm, w ap vini? Anben dakò m ap tann ou. Dakò. Yes, ok. Li di l ap vini? L ap vini. Èske w kwè tou le 3 medam yo ap vin la menm? Y ap vini monchè. Depi w wè telefòn nan ta sone, yo ta di, e Ti Zo gon pwoblèm, kounye a baz. Ok. Kounye a y ap pale. Wè lè medam yo vini, rete tris. Pa di w gen anyen. Ou konprann? Ou menm w ap rete epi nou menm n ap pale aprè sa pou n wè kiyès k ap pran w, ki pral avè w. Èske w konprann? Epi lè sa a apre ou menm ou konnen w a deside. Kòmsi sa ki rete a, sa ki rete a, e, egzakteman, egzakteman. Pa gen anyen ankò non. Monchè, ou konnen, pa gen anyen. Bèl pawòl. M ap jere sa menn. E kòman, ban m rele lòt yo menn. Lòt de yo. Ba Kelly nimewo a menn. Kelly fè sa rapid. Rele Kelly, rele lòt de yo. Fè vit pou nou ka. Jodi a fòk mwen. Kòman l rele? Manzè rele Nadège menn. Aprè e la m ap wè si fanm yo renmen w vre menn. Salut Nadège, se Kelly. Yon zanmi Tizo. Bon, misye gen yon ti pa byen la, misye lopital la li ye. Kounya la mande fò yo jwenn yon fanmi misye, m pa konn si w ap kapab vin lopital la la kounya la. Ou kapab vin resevwa misye paske yo bezwen yon fanmi misye. An w ap vini? Ebyen dakò pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya. Dakò. Dakò, mèsi bokou. Monchè, e, m pa ka ba w rele tou le 3 medam yo non menn. Ban m bay ti chofè. Rele, rele sa menn. Ban m nimewo a menn. M gen nimewo a nan tèt mwen. E, 9 37 07 41 38. Wi, alo, bonswa. Wi, se Monica? Wi, mwen se Gilbert. Ou se moun pa Tizo? Ya, ebyen ok. Sa vle di ke se lopital la nou te ye epi ansanm avè misye, misye te gen yon pwoblèm epi kounya nou te bezwen fanmi misye ki te pou resevwa l, kounya nou te jis mande misye nimewo fanmi li pou nou te ka rele pou te ka vin resevwa misye. Ebyen ok, m pa konn si w disponib kounya la pou vini? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou. Sa va. Byen. Sa vle di l ap vini? L ap vini. Gaton jwèt menm. Medam sa yo, medam sa yo baz. Bon, si te sa w di a, bon. Bon m di w monchè, m di w. Pa gen pwoblèm. M di w. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? Demwazèl. Bonswa cheri. Sa genyen? Bon, misye pa twò alèz paske depi lopital la, li prèske pa ka pale. Oh. Konprann? Bon, fon ti chita tann li reprann. Sa genyen, sa k ap fè w mal? Kòman sa? Sa k ap fè w mal? Sa w santi? Bon, misye pa fin anfòm paske li te lopital la. Bon, yo t ap chache fanmi l. Kounye a la, nou te prezante fanmi l, mwen menm avèk ti chofè. Kounye a la, yo remèt nou, nou vin avè l la. Kounye a la, nou rele w. Sa k ap fè w mal? Kòm ou di se fanmi l ye, m pa konnen, ou kapab vin resevwa, se pa sa l ye. Men kite l fon ti poze toujou pou nou wè si talè li ka rive pale. Chita non, chita. Chita pou kapab. Paske lopital la, nou sòti avè l, nou vini la ansanm avè l. Sa k pase menm cheri? Sa k ap fè w mal cheri? Sa genyen? Pa, cheri, talè, talè. Sa k ap fè w mal? Di m non. La, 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 la ki plis bay la, la. E pa dat misye ap soufri la non. Misye ap soufri lontan vre. Wè lopital la nou te avè l, yo remèt li, nou menm nou vin la ansanm avè l. Se pa bon menm non, m pa konn sa l genyen non. Se pa bon menm menm non. E pa dat nou chita la non. Misye ap soufri anpil wi menm. Sa gen, sa gen la? Sa w gen Tizo, sa w genyen? Li poko ka pale non cheri, misye pa anfòm. Se nou chita avè l la lontan mwen avè l. Sa w genyen? Non, bon, misye poko ka pale. Apa m wè w ap manyen vant, sa w gen konsa manyen vant ou e la l ye la? Kisa w gen, sa w genyen menm? Sa w gen ladann w ap manyen konsa? Ann pale non Tizo, sa w genyen, sa w genyen menm? E ou demwazèl, sa w gen w ap manyen ti gason an konsa, sa w genyen? Ti gason an malad, fò moun al avè l lopital epi ki diskisyon sa k ap fèt la? Cheri, fò pa twò fatige l konsa cheri. Fò pa fatige l paske depi lopital la misye konsa. Ou konprann, depi lopital la l ap soufri konsa, wè nou menm nou pran l nou vini l ansanm avè l. Ou konprann? Tizo, sa w genyen? Olye ke sa wè pito chita, pito chita pito jis pou nou ka tann misye kalme, jis pou nou ka al avè l lakay li. Chita non. Se sa pou nou fè. Men chita. Nou chita ansanm avè l. Paske nou menm e paske l pa t gen moun nou te resevwa l lopital la, nou vin ansanm avè l pou nou te ka rele fanmi l. Depi lopital la l ap soufri konsa. Woy, oh Tizo. Depi lopital la. Men sa l genyen menm, kisa yo di nou l genyen? Jan m ap gade a la, genlè se viris lan l genyen. Kisa? A di w te konnen. Viris, oh! A di w te konnen paske sa doktè yo di nou. E sa doktè yo di nou. Li gen viris. E sa. Ou pa tande li gen viris la ou menm. Oh lage l. Soti sou li non wap kontamine wi. Fè kòm misye devan mande fanmi li kounya nou menm na deside sa nap fè avèl. Paske nou menm nou te jis fè sa kòm ayisyen ak ayisyen nou te resevwa misye lopital la. Nou vin avèl kounya fanmi li a resevwal. Si nap pral lopital avèl, si nap pral metel nan karantèn nou pa konnen kounya nap fè sa nou vle. M pa konnen paske lopital la li te. Paske kounya li fon ti miyò kounya paske li tap bat kòl anpil, li tap soufri anpil. Kounya la nou vin avèl la. Men e pa fanmi Tizo ou ye? E ou menm dim non. Fanmi Tizo? Non m pa fanmi Tizo non m pa rekonèt li. E ou menm? Ou pa rekonèt li? Non. Se nimewo a m wè gen koni moute sou telefòn mwen, m konnen m ka pran ka tout moun sèlman men yo di pinga moun kole a maladi sa menm ke m ka pran ka tout moun men m pap ka m pap ka kontamine pou li. Nou twonpe nimewo paske nimewo misye te ba nou e nimewo fanmi li sèlman li te ba nou. Fanmi li? Fanmi li, nimewo fanmi li. Fanmi? Wi. Mwen pa konnen. E ou menm demwazèl sa? Jan m wè w ta kadre l sou li, monte sou li tout djanm ni epi ou di l pa yon? Ni ou menm tou? M pa konn mesye an. Non, m pa konn, m ka pran ka nenpòt moun madmwazèl. E ou menm sa w ye pou li? Ki ou bezwen konn sa m ye pou li? Mwen se fanm dous li. Fanm dous li? Fanm dous li, an men kòm Fanm dous li ret avèl. Mèsi. Wi m ap ret avèl. Sèlman fè pridan pou pa kontamine. Dakò m mèt kontamine. Cheri. Cheri. M jis wè apèl lan monte sou telefòn mwen, mwen pran apèl la. Sa ye pou li, demwazèl? Li pa anyen non, m pa konnen misye. Epi lè w parèt la, m wè nikman pa tou chita bò kote l, bagay sa yo, mwen m panse fanmi l. Non, ebyen, se yon moun, kenpòt moun te ka malad, e sa k fè m te jis chita bò kote l lan, aprè sa, m pa konnen, pa yon moun m konnen l ye. Bon, lè fini tou, bon, se li menm ki ban nou nimewo telefòn nou. Se konsa nou ka rele, se fanmi nou li ye. Sa k fè nou rele w pou nou kapab vin pran swen l la, paske misye pa anfòm menm. Paske li lòt lopital la, li te pi mal. Bon, li te pi mal, e kounye a, mwen kòmanse fè yon ti fason. E ke se sa k fè nou rele nou la pou nou te kapab vin pran swen. Kòm nou di nou pa fanmi, tèt chaje. Tèt chaje. Non, nou pa rekonèt li. Genlè nimewo a twonpe, li ka twonpe. Ou konnen l malad, li ka foudraye nan nimewo l ba ou a. Nou si nou pa anyen? Ebyen, ban nou gade pou nou wè sa demwazèl la ap fè avè l kòm misye. Nou si nou pa anyen, medam? Nou pa anyen vre, nou di? Non, nou pa anyen, nou pa konèt li. Nou pa konn mesye. E vre? Non, pandan, kounye a la pandan. Dakò, pa gen pwoblèm. Kòm nou di nou pa anyen, pa gen pwoblèm. Se Ayisyen, Ayisyen nou ye. M kwè nou kapab kenbe yon konpayi, ou konn sa ye a, avèk si ke gen nimewo telefòn nou, m panse ke li gon bagay pou nou. Li ka foudraye nan nimewo telefòn nan, m pa konèt li. Mesye pa konèt li. E kouman li fè ban nou nimewo telefòn li? Mesye nou di nou pa rekonèt li, twòp kesyon. Ok, dakò madam, mèsi. Ok madmwazèl, ou pa bezwen enkyete. Epi cheri, kisa w ap fè pou misye? Ou pral lakay ou avè l oubyen w ap retounen lopital la ansanm avè l? Mwen te renmen misye, misye te renmen m, sa m ta fè la? Kòm li te gen plizyè fi sou li sanble, sa m ta fè la? M ta kite l wi. Li merite sa. M ta kite l. Gade. Sa gade lò li pa renmen l non, renmen l ki ta renmen l. E renmen l renmen l wi. Gade. Wi, chèf la, ann al avè l. Ou al avè l? Wi, m pral avè l. E kòm nou te kòmanse ba misye sèvis la, kisa nou akonpanye demwazèl la mete misye lakay li? Bon, n ap fè sa, n ap akonpanye paske E misye patnè nou, nou pa ka pè l menm. Se misye. N ap ede w pran misye, nou pral mete misye lakay ou avè l, demen si Dye ve, w ap al wè doktè ansanm avè l ankò. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Bon men wè lè l gen kowona e pa p manyen. Non cheri, zanmi nou l ye, nou pa ka blo l cheri. Nou pa ka blo l non. Wi, ban nou swiv pou nou wè sa l pral fè avè l. Gad jan yo pa pè, gad jan yo kenbe l. Palan de sa, m konnen l wi. E vre? Wi. Mwen konèt li tou wi. Sa l di pou ou? Li pa anyen. Se akoz de maladi an. Paske yo di maladi sa depi yon moun fè l, ou pa ka kole sou li, se sa k fè m pa kole sou li. Mwen rekonèt li twò, afè maladi sa, moun pa pwoche bò moun, mwen pa kontamine pou moun mwen. Mwen menm tou. Mwen rekonèt li. M pa kache di w, m rekonèt li. Aprè sa, kote l t ap jwenn nimewo nou? Wi. Li rele m, li rele w. Ou di nimewo a, ou te rele w tou. Wi, nimewo an te rele m. Mwen rekonèt li papa, men maladi sa m p ap atrape l pou moun papa. Maladi sa a bèl wi. Bèl tou. Gad jan yo pa pè l, yo adore l. Wi, ann swiv yo. Sitou pou ti fanm sa menm. Ban nou swiv pou nou wè kote yo pral avè l. Ok, ok, mesye, mesye. Lage, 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 kanpe, kanpe. Kanpe, cheri. E nou menm, kot nou pral la? Kot nou pral? N ap swiv ou pou wè sa nou wè wi. Ebyen, men Tizo, ban m pran pou cheri. Ebyen, men Tizo. E pa nòmal? Non, Tizo pa t janm malad vre, cheri. Ou pa t malad? Kòman sa? Tizo toujou Tizo. Ou pa t malad? Gras a Dye, nou pa malad, cheri. Kòman? Non, Tizo pa malad. E, a e konsa bagay yo te ye la? Ou pa t malad Tizo? Ah, cheri, bay vag, bay vag, bay vag. Non. E sa l ye pou Tizo? Non, oh, bay vag. Bay vag, bay vag, cheri. Nou rekonèt li? Non, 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 non. Nou rekonèt li? Wi, mennaj mwen ye, wi. Mennaj mwen ye, wi. M donnen l nan telefòn, m te mande li fè l, li di l pa rekonèt. Li te toujou di l ap marye avè m. Mennaj mwen ye. Mennaj mwen Tizo ye. E pa vre, e pa vre. Tizo vini non. E pa vre. Je nou chèch wi nou menm. Vini cheri. Je nou chèch wi nou menm. Non, non, bon. Je manzè chèch. Nou te malad Tizo vini Tizo. Kelly, lage pou wè sa Tizo ap fè. Tizo kounya pou wè sa. Yo di pa rekonèt li. Cheri, tout moun sa rete. Ou menm ki fè m sa. Ou menm, nou menm ki, ou menm ki fè m travay sa. Sa ye pou li, m konnen. Oh! Cheri, vini. Ou menm, nou, ou menm ki fè m travay sa. Kisa Tizo? Ey, m ap fout ou kou, m ap fout ou kou wi. Bon Tizo te malad, ou te konn sa k t ap pase a? M kwè li pa rekonèt. Yo gentan di w, N ale cheri. Sa yo di w? Vini. Tizo, m toujou renmen w, Tizo. Ou renmen m, ou renmen m. Wi, Tizo, m renmen w. Ou renmen m anpil. Ou renmen m, ou renmen m. Retire kò w. Men madanm mwen, wi. Cheri, si ou ban m kou. Ou pa renmen m ankò, Tizo? Ou pa renmen m ankò? Ah, cheri, vini. Tizo, m toujou renmen w, wi. M konnen w renmen m, cheri, m konnen. Wè? Cheri. Yo t ap di m sa, m pa t ap janm kwè. Ou pa t malad vre? Jodi a m wè kiyès moun ki renmen m tout bon. Vini, cheri. Ah, Tizo, m renmen w. M konnen ou renmen m, se vre, cheri. Antouka, ou mèt ale, talè m ap fè yon ti bagay. Ok. Kenbe mwen, cheri. M gon news pou ou, cheri. Mete sa yo atè. Cheri, fèmen zye w. Fèmen zye. Kisa w wè? Fèmen zye w non, cheri. M di w fèmen zye w, cheri. Fèmen zye w non. Fèmen zye w. E mwen ki di w fèmen zye w. Fèmen zye w. Prete m men w, cheri. Sa mwen lè, Tizo. Oh, Tizo. Ah Tizo, ou te toujou di m ou renmen m Tizo, m renmen w wi Tizo. Wi, mèsi. Toujou renmen w cheri. Mèsi, mèsi. Tizo! Chèk moun. Tizo! Si m konn sa m pa t fè sa m te fè a. Bagay yo menm. Se konsa bagay yo. M felisite w wi Tizo. Tizo. Madmwazèl. Anpil respè. Kontan pou respè wi. Anpil love Tizo. Cheri, sa va ou la pwochèn fwa. Dakò, mèsi. Sa va. Papa baz. Ou konvèti Tizo. M ap envite nou nan maryaj tande mesye. Anben pa gen pwoblèm, m ap tann nou. Videyo sa n sot gade la s on egzanp pou chak moun k ap renmen. Ou dwe aprann chwazi moun w ap renmen ak moun w ap rete. Gen gwo diferans antre moun k ap trip avè w avèk moun ki renmen w. Pa ezite pataje videyo sa e pa bliye like e abòne. M ap di mèsi, mèsi, yon gran babay, m ale. Ye, al abòne avèk chanèl la. Pa gen lòt chanèl, chanèl DJ Zaggy. Annik al sou YouTube tape Team Flion, division des deux amis.